Hello, hello guys, kòman nou ye? Bon, anfèt tou, m kapab di nou, gentan wè kiyès sa, se aktè pa nou, Vince. E m ap prezante nou yon staff ki Rafi Officiel, ki gen yon trè bèl feyton sou li, ki se La haine contre l'amour. Al abòne, al like, ou p ap regrèt. Bon bagay. My God. Ah. Oh, papi. Pi. Oh, fuck. Oh, fuck. Oh. Kiyès manzè ka ye? Shit. Te gentan wè depi lè Izi vin ak ti manzè sa la. M te gentan wè manzè pa bon menn. Shit man. Kay la pa konn konsa menn, kay la pa konn konsa. Ah, fò m tann nèg yo vini menn pou m pale nèg yo menn. Shit man. Shit, man. Machin nan pa gen gaz non, man. M bay nèg la netwaye yon machin la, m bay, m fin ba li, l bale, bale. Fi a kaka, se mwen veye mesye o. Yo, yo papa. Adje menm bro. Yo, kòman sa ye papa? Epa nou la. Yo, yo, mwen menm m te la menm, mwen mwen la se w ap byen pase papa. Yo, machin nan bèl wi papa. Ah, ou konnen monchè, pa m ap fè fòkè men. Kounye a m oblije di pou ban m fè yon ti street. Kounye a m kite l nan men m la, m ap al kite l nan lakou a la, m fè yon ti koze la gen men. Yo, yo, sa fè pa bon machin sa pou nou branche men. Monchè, m gen lide a, yo konn fè a ede m gen kounye a men. Yo, ouvè pòt la antre a non, pou nou pale. Mwen m prèske la, mwen bezwen antre anndan monchè. Monchè, n ap planifye pou sa men, men m gen pou m mande l pou m kite l pou m pa pran sousi. Yo, sa konnen pou sa m tcheke la menm. Yo, apwopo de ti medam fi la m te pase avè l la. Ya, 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 ya. Oh, sa k pase? Di m non menm. Yo. Ou gentan bon? Yo, se tankou m deja mò. Pou m vin ansanm ak fanm nan. E poutan, fanm nan pa konn ki moun mwen ye baz. Mwen se pa janm vle reponn mwen non, e avè l m ta fè pou n bay, wè. Foto tout bagay, manzè ap di m vakabon menm sot. Yo, pou fè m manje di, envite tou de soti ankò pou m manje baz. Yo, men koute fanm nan sa pou mwen. Monchè, li ap bon mwen wi menn, si w vle soti la. Pase m ap vin manje wi. M ap envite nou t ap soti ankò pou la, men bon m te gentan sot ak fanm nan monchè. Mesye, fè manje souple. M poko manje. Yo ban m esplike w. Yo, aprè m soti konsa. Oh! Oh! Gran kouzen! Sa k gen la menm? Ann poze poze wi ti kouzen. Eh, eh. Gade kòman gran kouzen m vin blan kounye a mesye. Ou konnen, nèg anm nan, nou nan yon peyi òganize. M ap biyi nèg anm nan nan o chod, o fwad. Atche! Kè! Manje alè. Yo, kouzen, bon an palan de sa, maten an m leve menn, pase yèswa m rantre trè ta. Ou konprann, paske seminè a lage ta, papa m te gentan esplike m ke ou vini. Lè m gade sou kabann nan m wè w, men sanble ou te fatige, ou fè yon long vwayaj. Bon, m pa gentan pale ansanm avè w. Maten an m ap veye w, lè m gade m pa konn kilè ou soti, m pa konn sa k pase. Kote w t ale la, papa? Ou konnen nèg anm nan. Wè, s on ti gwòg m te bay. Ou konnen bagay sa yo se antidòt mwen li ye. Gwòg la se antidòt mwen li ye. Ay m pa konnen, m vin avè l la nèg anm nan, m te chaje depi nan maten, m vin avè l la m pa konnen si w ap bwè. Bon, m ta pran yon bagay tou, men papa m pa vle. Papa m pa vle bagay sa yo. Pi bò sou, pi bò sou non. Ok. Gran kouzen bagay la rèd wi. Yo aprè sa sak gen kòman w te ye lòt bò a menn sak regle kòman w pase tan yo menn. Monchè lòt bò a nèg anm nan fòm di w konnen se ti kouzen m ou ye. Wi. Fòn pale. E sekrè ou konnen menm si tonton an pa konnen se avè m te plis alèz. Wi. Yo ou konnen nèg anm nan. Mwen m son nèg ki galan. Depi nan ti fanm an nèg anm nan. Ah bon bon gran kouzen m tap grandi avè w m konnen bagay la. Mwen son nèg ki renmen fanm. A menm si epòk map sot sa ki fanm nan nèg anm nan. Dwat pran m, yo depòte m. Wè sa m ap di yo. Gen bagay m pap di tonton an. Non papa m pa bezwen konn bagay sa, ou konprann? Ok. Men dat ou lòt bò a kouzen te ka fè paspò ou te ka fè pyès ou, ou konprann? Bon ou konnen, e sa ki idantite m wi nèg. Se gwòg la ki idantite m wi nèg. Sèl gwòg w bwè nan peyi a moun yo? Kouzen monchè. Non banm yon ti bagay ki bagay ki bida yo banm di w. M te gen pou m fè pyès wi. Men ou konnen alepòk te gen m te gen yon ti travay m te ladan l. M te pwograme pou m te fè pyès pou tèt mwen. M gen paspò. Adje! Leblanc ou tap byen viv lòt bò a wi gran kouzen. Yo kouzen, se mwen pou ki ta di w. Wè si m soti nan yon otèl, se asansè m pran pou m desann jis anba. E ban m di w, si m ap prale nan lòt zòn, se tren m pran. Yo! Yo, bagay blan nèt. Bagay blan nèt, bagay blan nèt. Antouka menn, wè, dèyè a la, fè m, anvan m mouri, wè, pou papa m pa pale, m pral just fin a dosye lekòl sa la. Depi m fin ansanm avèk kouzen, men, m ap gaye m dèyè a. Men m pa prale san papye non. Se gaye w pou gaye avè m dèyè. Yo, kouzen, Bon m di w ti bagay. Wè la, m tèlman fatige. Wè si se 2 grenn byè aswè a nèg an nan. M ap ba w bwè. Yo! M ap fè w tout anpil! Papa fè twòp mwen. Se pa lè m ap vini la papa, w ap nan cho frè m. Antouka pa gen pwoblèm kòm w ap mennen m, w ap mennen m bwè aswè a. Yeah. Yo, yo pa yon chalè. Ti bagay nan zòrèy. Bon m di w ti bagay nan zòrèy moun yo pa bezwen tande. M ap mennen w pran pil bouzen. Nan zòrèy m di sa wi. Yo, anben kout se pa yon pwoblèm, m deja konnen. Mezanmi. Rèd, rèd, rèd. Rèd, rèd, rèd. Ki mirak, Raphaël? Ah. Kòman w ye, pitan mwen? Bonswa, papa. Mezanmi? Fò di w te konnen m te fatige, wi. Non, se dwa m, wi. Apre sa, kòman w ye? Gade, ban m di w. E kote Leblanc? Ah, apèn li sot pase la, wi, papa. M kwè ke l anndan an. Li kouche anndan an. Raphaël, fò veye w. Raphaël. Wi, papa. Kòman na? Bon, ou konnen jodi an gen yon gran seminè, bon, finalman, y a pral prepare pou egzamen. M kwè ke Ana al nan seminè jodi an. Ou kwè ke Ana al nan seminè an? Wi, se la l ale, papa. Tout nèg fistre de fanm nan wi. Tout nèg wi. Non monchè, mwen gen bagay mwen menm. Bon m di monchè. Yo, yo mwen se sa m te vin di la menm. E ou di m ke non la pa ka Yo mwen depi m gentan ba w menm ou pa ka ba mwen. Monchè fanm nan fè m pase mizè menm. E manzè, si manzè konnen ki moun mwen ye, li wè m sou lipsin sa papa, m pap ba w manti. Ou konnen, m pap fè djòlè, m ap jis fè manzè pantan sou mwen. Yo, fò fè pa fò fè ti sa menm konsi. Genlè mwen se pòt 2 a, gade granmoun. Li fèmen wi nèg la, nou fè 3 fwa pou sa. Ah ou ka ouvè l monchè, lòk li lòk monchè. Yo m pa prete menm, m pa prete. Wa wè menm, kòm ou pa prete menm. Yo mèt fè l menm, yo. Yo, anben mwen la. N ap pale wi papa. Pa gen pwoblèm. Ya mèsi. Paske se lekòl la m te konnen tranzaksyon sa, se la l ale. On sèl bagay bon mwen m pa gen pwoblèm jiskaprezan avè w. Men Raphaël se chay a w. Se ou ki gason andidan kay la Raphaël. M ta swete ke se nan seminè jan w di bagay w la, se la se la Ana ale. Paske wè m pap ba w manti. Kòm w ap pale m de yon chwi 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 ti fanm tèt zo a. Mwen m pa gen pwoblèm avè l. Kòm se ou k ap ban mwen, mwen se tèt m ye, chapo ban mwen se li pou m mete. Men yon sèl bagay Raphaël, lè w ap byen gade ti tèt zo sa Raphaël, ou ta chwazi yon moun tout bon, men sa m pa fin kwè nan li non. M swe, m swi son dayè epis ki sou tèt ey wi, chak moun ap pran yon kalite epis wi. Sa vle di nan bon granmoun tout moun ki wè yap file wi. Epi, wè afè Ana a, se tande m tande 18 an 16 an moun gen mennaj, a 35 an pou y fè mennaj. Oh! E pa kò non. M fin pale. Papa ou serye nan sa wap di an? Kòman si m serye a? An sa vle di a nenpòt ki lè. Se nan pran pòz fè ti manman, ti manman, ti manman ki fè fèt manman pa fete, ki fè manman pa manman vin pa gen valè kounya wi. Nan moman sa nou ye la, 35 an yon fi gen, i pa marye, i pa fè anyen, fi a granmoun wi papa. E pa de kesyon granmoun non. Se bat pou fè yon bon bagay nan figi a tout moun pou yo wè. Men tankou se, gade a 16 an gon timoun, a 12 an gon timoun, epi gade, menm manje ou pa ka bay ou fè len sou lòt. Hein? Wap pleple kon chinwa, kounye a wap fè ti rat. Ah, Ana se sè m senpleman. Men 35 an twòp. Wi, nòmalman, anben bay a laj ou vle a. Non, papa m pa gen moun m ap bay a laj m vle a, dayè ou deja wè kòman Ana ye. Raphaël, Ok. Pandan mwen m ap pale w, ou pa vle koute. Nenpòt sa, bon antouka andedan kay la ou pou fout dirije. Oh! Non, m fin pale wi, e pa griyen kal, non. Papa, e pa w ap akize. Non, kòman akize a? Pa, wè jou, kounye a griyen, non, nou ka rantre manchèt la nan dan wi Raphaël. Sa vle di si m pale ou pa ka pran kontwòl de Ana? Bon, ok, ok papa, ok. M pa wè poukisa ou fache la, se pitit gason. Non, se paske m wè si m la ou pa ka pran kontwòl a Ana. M gentan wè, si Ana tonbe nan twou, ou p ap leve l. Paske m gentan wè gen lè ou pral tonbe menm jan avè l wi. Paske ou pa wè menm moun li pa koule nan kay la. Papa, m poko fin pale ansanm avè w, ou pale de Chichi. Gad, wi. Vini, vini. Bon, se ou k fè tansyon manke monte m nan, mwen m pa la tande w ankò la. Dayè papa. Non, m pale w de Chichi wi. M di w konsa ti fi tèt zo sa m gentan gen nan tèt mwen, li pa bon timoun. Papa, li pa move timoun, li gen granmoun. Manman Chichi tèlman tchak, papa. Ban m pale w, yo fè timoun yo pa fè santiman. Sa vle di mwen ti fi sa m di w. Se yon lari epi si ye chak moun ap pran yon sòt de medikaman wi. Bon papa ou pa konnen mennaj an ou pa bezwen. Wi mennaj a w. Yon sèl bagay ban m di w. Lè dous la pran pou ou, jou anmè. W ap bwè tou. Ok. Lè dous la pran pou ou, lè l anmè tou, w ap vale, mwen m ale. Gade, mwen ban granmoun, w ap ban m repons. Epi w ap ban m madichon, papa. Kite sa la. M ap pran nouvèl, m ap pran nouvèl de ou. M ap pran nouvèl de ou. M ap pran nouvèl. M ap pran nouvèl. Papa, m pafwa, granmoun nan egzajere, menn. Ah. Bon, kounya la, se Chichi te vin la pou se konsa papa m ap pran Chichi. M pa apresye sa menm. Bonswa, mesye. Bonswa. Nou anfòm? Sa va. Bon. Fè nou te fè yon ti chita anlè a la. Epi m voye je m la, m wè nou ap distrè nou enpe. Epi m ap gade yon bèl jwèt. Men, m pa konn sa pou mwen si m te ka fè yon ti jwe, silvouplè. Cheri, fè sa pou manmi. Ah, cheri, bon, ah, yon ti jwèt. Wi, men se kòman nou ye konsa. Gason ak gason, nou ka distrè nou. Ok, cheri, pase chita. Ok, deja mèsi. Madanm ou prale. Oh, waw! Mesye, kote bèl medam sa yo? PDG! Silvouplè. Ok, mèsi. Bon, etan done ke nou koupe, mwen panse ke nou ka fè ti konesans nou. Ou konnen, sa pa pwoblèm. Bon, non pa nou pa m se Tijèn. Bon, non pa m se Zini. Zini. Zini se Tijèn. Izi. Bon. Bon, nou deja konn kòman jwèt lan ye deja, wi la. Ebyen, men, je. Sa, m ap jwe wi mwen. M ap jwe. W ap jwe 30. Ok, w ap jwe 30. E PDG, konte pou misye mwen silvouplè. Ok, ban mwen. E m ap jwe 26. M ap jwe 26. Wi. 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 30 pou jwe, 30 pou jwe. 30. M ap jwe 26. E PDG, epi woule pou nou souple. PDG, ebyen, lage pou nou. M jwe 27. Ti jwèt ayisyen, ti tèl ap ti tèl, ti tèl, Ok, men lage. Ann fè yon dènye fwa. Fache, wè. Ah. Pèdi kou. Ok. Bonswa, Raphaël. Bonswa, Laura. Kòman w ye? Waw, anfèt, m te kapab di w mwen byen paske w bò kote m. Ah, ok. Men, an pasan, pou dat ou mete m kanpe la ou di m w ap vini, m panse w t ap gentan rive wi. Eskize, e pa fòt mwen. Se yon ti tan m t ap pran m te fè yon bagay ki fè sa. Bon, ok, pa gen pwoblèm. An pasan, ou toujou parèt bèl wi devan je m. Mèsi, ou menm tou. Dakò, mèsi. E ki bon nouvèl ou gen pou mwen jodi a? Ok, nouvèl m gen pou ou jodi a, m gen senpman yon ti kesyon m ka poze w, m pa konn si w konn m aksè a sa. Bon, ok, m pa konnen. Sa depan, m ap tande. Sa plis ke yon repetisyon. Piske m di l deja. Poukisa malgre ou kontinye ou t ap di m ni deja ou oblije a pral di m ni ankò? Kòm m pa konn kisa l ye men ou mèt redi m ni. Ok, Raphaël, ou pa gen mennaj? Non. M santi sa yon repetisyon. Paske tèlman m konnen m di sa. Bon, ekskize m wi. M te kapab di w m reponn non an konsa men m te kapab di w wi m gen mennaj. Sa k fè m di w wi paske ou pral mennaj mwen. E dènye espwa m se nan ou. Oh, funny, ou fè m ri. M pa t dwe di non, men kòm m konnen w la pou mwen. Ankò? Kòm m pa tèlman fè bagay sa konfyans paske gason lè yo di yo pa gen, yo gen vre. Sa vle di ou di m pa pran a 100 pousan, m pran l a 35 pousan, sa deranje w? A 35 pousan? Non bebe. Men wi! M jis vle w fè l a 95 pousan. Paske kè m se pou ou. Pa fè sa. Sa m pral fè ak 5 pousan? Bon, anfèt, olye ke w ap doute e w ap panse de mwen nan sans sa, poukisa w pa chwazi renmen ansanm avèk mwen epi pou dekouvri kiyès ke m ye an reyalite? Ok, jis, ban m met kòb la. Jis, m pa gen tan ankò. Paske sa m vle fèt lan, m vle l fèt epi pou m pwouve w ke ou se moun ke m t ap chèche a. Men m pa gen pwoblèm, ou di m ke ou pa gen, ou mande m pou m dakò a 95 pousan. Wi, senpleman 5 pousan. E, kan nou fin renmen fò w met 100 pousan. M pa kwè si tout fwa ke m ta vin aprann ke w gen. Poukisa se sa w met nan tèt ou? Men fò nou pale de sa, sa enpòtan. Li pa enpòtan pou ou? Li pa enpòtan pou mwen paske m pa gen e non sèlman sa tou, li vle kraze relasyon m nan paske toutotan ou met sa nan tèt ou, se sa k ap toujou vin.